Prezidan Jovenel, ki se yon batisè, yon vizyonè, t ap travay lajounen tankou nannuit pou l te retire peyi a nan kote l ye a. Li te di ti rès lan se pou pèp la. Pale de ti rès lan, li wè nan konstriksyon de baraj, tankou baraj Marion, baraj Latani, konstriksyon wout Kafou Jòf Pòdepè, e konstriksyon pon, pon Lèzanglè, konstriksyon ayewopò Grandans, konstriksyon enèji elektrik kouran 24 sou 24, 60 megawat. Avèk lajan trezò piblik lan, li t ap montre tout moun kisa nou ka fè. E se te sa lideyal de Desalin. E lè w ap fè gran pwojè sa yo, lajan trezò piblik lan ap jere, malfektè yo pa ka jwenn pou yo fè sa yo vle avè l. Yo rive, yo konplote ansanm, yo asasine karaktè l, finalman, 7 jiyè 2021, yo asasine l fizikman. Yè fè l 58 mwa. 58 mwa depi rèv sa a bloke. 58 mwa depi rèv sa a netralize. Donk, nou menm, n ap goumen pou n wè kòman pèp sa a ka kontinye jwenn ti rès la. Pou m vini a kesyon w nan, ou pale de jistis penal la. Enben, nou konstate, fò m di w, nou felisite pouvwa jidisyè amerikèn nan, ki pèmèt tout moun konnen jodi a, kontrèman a sa malfektè yo t ap di, gang yo, se pou Jovenel. Sitou Jovenel, avan yo asasine l, te di se pa li mèt pwoblèm nan. E moun sa l ap kite yo, sa y ap fè avèk yo? Ebyen, yon pakèt malfektè, kriminèl, te di moun sa yo Jovenel te pale a, se gang yo. Jodi a, gras a pwosè sa k ap fèt Etazini, tout moun konstate gang yo se pou sistèm nan. Palan de sistèm nan, yo vle di etranje yo. Nou wè kantite etranje ki t ap konplote pou asasine prezidan Jovenel, oligak yo, kantite oligak gen ladan yo ki nan prizon, kondane. Restavèk yo, trèt yo, e restavèk yo, nou wè ladan yo tou ki kondane. E sa pèmèt nou wè yon ansanm de moun ki te konplote ansanm, ki t ap pou te arive asasine karaktè prezidan Jovenel e finalman asasine l. Sa pèmèt nou wè l. Men kanta an Ayiti, enben, se kòmsi w a di mwen se yon pa avan, de pa an aryè. E jiska prezan, mwen pa santi majistra Denis Cyprien. Jamè. Malgre yon bagay yo di la, mwen bezwen pwofite mikwo la pou m mande l. M mande majistra Denis Cyprien envite CSPN, dènye CSPN prezidan Jovenel la pou mwen. Paske nan pwosè k ap fèt lòt bò an, yo di apre yo fin asasine prezidan Jovenel, kadav la fè 3 jou yo pa konn kote l ye. Alòske gen yon premye minis ki gen ladan yon minis jistis, ki gen ladan yon DG lapolis, ki gen ladan yon jeneral de lame. Se pou fò yo kapab di popilasyon an kote kadav sa a ye, kote l te ye. Se kesyon sa n ap poze jodi a. Men fò m di w, malgre tout sa k ap pase nan pwosè lòt bò an, m gen enpresyon otorite jidisyè ann Ayiti yo pa tande sa. Jiskaprezan, okenn moun pa mete yon kote pou l pa nwi sosyete ankò.